N'hésitez pas à liker la vidéo si elle vous plaît et si vous êtes nouveau sur la chaîne, n'oubliez pas de vous abonner et d'activer la notification pour ne rater aucune de nos prochaines vidéos. On commence. Bonjour, bonsoir, sa k ap fèt sa di, se aktris pa w la, Milova. Tout moun konnen, videyo jodi a se pou m prezante nou kiyès ki mennaj Milova. Dèfwa nou konn ap poze tèt nou kesyon, kiyès ki mennaj Milova? E nou menm konn vin anba videyo, fè kòmantè, di se dis, di se dat. Jodi a m deside retire mit sa nan tèt nou paske m te fè yon videyo deja, m te di dimanch, si Dye ve ki ap jodi a, m ap prezante nou mennaj mwen. So, bebe a la, m ap vin prezante nou li e l ap vin fè yon ti pale ansanm avèk nou. Avan, ban m ba nou kèk ti eksplikasyon sou li. Bebe m nan rele Marc, li gen 31 an, l ap viv sèl, paran l konn relasyon an, paran m konn relasyon an. Li renmen m anpil, mwen renmen l anpil. Nou renmen yon 15 me 2016. Ban m kite moto a fin pase. Ok. 15 me 2016, 2017, 2018, 2019, alò nou gen 3 zan, byento n ap gen 4 an. Se yon nèg ki cool, ki trè respektye, ki trè janti e ki pa yon coureur de jupon. Trè, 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 trè janti. Lè l ansanm avèk yon fi, l ansanm avè w. Lè l pa avè w tou, li just di, bon, ben, nou p ap ka kontinye, bon, on s'arrête là, tout sa, epi li fè yon lòt chwa. An gwo, se sa. Bon, mes amours, m espere nou konprann e tande tout sa l pral di yo, paske an gwo, li pral di kiyès mwen ye, kòman m konble l nan de seri de bagay, kòman ke mwen ansanm avè l n ap byen viv. Dèfwa tout koup konn gen ti pwoblèm, men nou pa tèlman egzajere nou menm, nou konn fache, nou byen, kòmsi fache nou pa dire plis ke yon jou e kèlke segond tou. E sa m ka di, Marc se yon jèn ki trè apresye lekòl li, e l ap travay, li trè konn okipe ti mennaj li tou, li trè galan, kon di moun yo konn di an, epi tou trè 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 respektye, so li vrèman rare de nos jours pou jwenn nèg sa yo, but Bondye te ban m chans lan, Bondye te fè m favè lan, so li ban m yon nèg konsa paske li wè m merite l. Mwen menm tou, m ba l tout respè ke l merite devan l kou dèyè l, e anplis tou pa gen twonpri nan relasyon nou an. Se yon relasyon ki vrèman stab, se yon relasyon tout bagay ap mache ladan trè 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 byen. E m te di m ap ba nou kèk ti konsèy. Lè ke ou nan yon relasyon, depi ou pa santi ke ou alèz, depi ke ou pa santi ke ou ka rete nan relasyon an, se kraze kite sa, se paske moun nan potko janm fèt pou ou, se paske se potko moun pa w la sa. Tankou gen de seri de moun ki nan relasyon, yo jis fè l pou paran m pa mete m deyò, m rete nan relasyon sa toujou, se paske e li k ap peye lekòl mwen, m rete nan relasyon sa toujou, se paske se li k ap achte sandal met nan pye m, m rete nan relasyon sa toujou, si m kite l, m p ap dis, m p ap dat. M tann moto a fin pase. Ok? M p ap dis, m p ap dis, m p ap dat. So, si ke ou nan yon relasyon konsa, ou menm k ap gade videyo a, si ke ou pa santi w nòmal, ou gen yon lòt moun ke ou renmen, ke ou fè chwa ou rete ansanm avèk lòt moun nan, pa fòse rete nan yon relasyon ki toksik. M gen yon videyo sou chanèl mwen ki pale de relasyon toksik, so m konseye w gade l, gade videyo a epi w ap konprann kisa ki yon relasyon toksik. So, si w pa renmen yon nèg, pa rete ansanm avè l, pa fòse rete ansanm avè l pou byen materyèl. Paske lanmou se yon bagay ki bèl, lè w ansanm avèk yon moun, tankou relasyon pa m nan, lè w ansanm avèk yon moun ke w renmen anpil, moun nan se tout ou, se tout moun nan, moun nan pa ka fè yon segond fache ansanm avè w, moun nan pa ka dispanse w, moun nan renmen w on ne peut plus, epi w renmen moun nan tou. So, gen ou wè lanmou ap manifeste, ou wè ke ou pa ka viv san moun sa. Men lè ke ou nan yon relasyon ki fòse, se fòse w ap fòse renmen moun sa, w ap fè l, w ap fè l pou satisfè yon lòt moun. Dabò, nan lavi a, fè sa ki fè w plezi. Mete w nan po w. Depi yon bagay ou pa mete w nan po w, li pa deranje, li deranje moral ou, ou pa anpè, se kraze w kite sa, ok? So, moto ap pase m gen dwa deyò a. Non, ti jan ap tande bri moto e pa fòt mwen. Ok? Depi ke w nan yon relasyon, relasyon yon ti jan. Ou pa bon moralman, mantalman, ou malad, ou pa santi w alèz nan relasyon, lè nèg sa touche w, ou santi w bèk. Ou just pa nòmal men ou jis rete nan relasyon pou yon, pou yon bi, pou yon koz alò, ou rete nan relasyon pou yon koz. Men m ap di w sè m, e frè m tou k ap gade videyo sa, pa fòse rete nan yon relasyon ki pa nòmal, paske Depi yon kote ou pa anpè, lespri w pa anpè, ou pap janm kab viv byen. Ok? Ou pap janm ka viv byen nan relasyon sa ap toujou gen ti pwoblèm, ap toujou gen ti bagay. So, wap jis wè de moun ap byen viv epi ou menm ou ta renmen viv menm jan ansanm avèk moun sa yo, men ou pap janm ka viv menm jan ansanm avèk yo. Rezon an paske ou menm. Ou nan yon relasyon ki fòse, ou pa vle lèse kite sa pou byen materyèl, ou pa vle lèse kite sa pou fè yon lòt plezi. Souvan gen yon moun ki konn ansanm avèk yon moun, tankou ou a yon nèg la epi nèg la, ou pa renmen nèg la, men nèg la toujou ap fè w de seri de bagay, tankou ou pran fanm sou ou, ou fè yon pakèt vye bagay sal, fè yon pakèt vye bagay lèd. Pandansetan nèg la te ansanm avèk swa ke swa yon zanmi w oswa yon moun ou konnen li ansanm avèk moun nan, epi tou ou vle, sitou si matant sa ekri w nan dis, m wè sa plizyè fwa, sa fèt nan diskisyon ansanm avè w, ap tèks ou, ap tèks li back, w ap toujou di oh nèg sa e mwen l pi renmen, l ap di nèg la e li pi renmen, ou menm menm ki se bon mennaj nèg la, malgre ou pa renmen moun nan, ou ta kite moun nan vre wi, w ap toujou fè yon fason pou kenbe nèg la, poutèt kisa pou ka fè moun sa wè Pou ka fè moun sa wè ke nèg ou rete ansanm avèk nèg la li menm nèg la pa rete ansanm avèl. Sa rive souvan. Moun nan pa renmen moun nan, moun nan li twonpel, li fèl de seri de bagay ki pa bon, menm lè moun nan pran bon zanmil wi, li di bon poutèt e bon zanmim li pran m pral moutre w se mwen nèg la te bezwen. Li fòse, nèg la ap imilyel, li fòsel, fòsel, fòsel ret la, poutèt kisa pou moun nan ka wè, pou matlòt la ka wè ke se li menm nèg la renmen. L oblije fòse rete nan yon relasyon toksik. M ap viv li. M wè l tou. So, ou menm tou, so relasyon sa yo pa bon. Ou pa kapab ansanm avèk yon nèg, se kite nèg la, pa nan fòse rete avèk pyès nèg, e ou pa renmen yon fanm, pa fòse rete ansanm avè l, se kite fanm nan. Kite l. Ok se kite fanm nan so pa nan fòse kòmsi o wi e e e paske m oblije rete ansanm avèl pou m fè entèl wè ke se mwen l renmen m oblije dis m oblije dat relasyon pa fonksyone konsa ok relasyon pa fèt konsa moun pa fonksyone konsa Lanmou se yon bagay ki bèl, lanmou se yon bagay ki dous, lanmou se yon bagay ki dou. So fòk ou jwenn moun ki renmen w e ou renmen moun nan tou pou w ka santi w nan po w. M pa di nan lanmou pa konn gen ti difikilte. Wi konn gen ti difikilte. Men, men konsa tou, lè w ansanm avèk ou nan yon diskisyon avèk yon moun ou renmen, kòmsi ou pa santi w nan ou menm, ou santi w malad, ou pa ka kòmsi pa rele moun sa, ou pa ka pa ekri l. Nou toulede ap veye kiyès k ap tèks lòt avan, kiyès k ap ekri lòt avan, kiyès k ap pale ansanm avèk lòt avan. Konprann? So, nou vin kòmsi pa ka dispanse len, pa ka dispanse lòt. Men lè w nan relasyon fòse a, kòmsi w di, ah, sa m bay moun nan regle pou mwen. Kòmsi ou jis, lè l pale, l pale, men lè l pa pale, l pa pale. Relasyon toksik sa yo pa fèt pou ou, paske depi w nan relasyon, relasyon an pa ka mache byen, se bay vag, rete ansanm avèk moun ou renmen. So, pou ou di konsa ke w ap rete ansanm avèk nèg sa, si w kite nèg sa, ou p ap, ou p ap ka penyen, ou p ap ka manje, ou p ap ka fè zong, ou p ap ka chire, ou p ap ka dis, ou p ap ka dat. E si nèg sa leve l mouri? E si l leve yon bon maten epi nèg sa mouri? Ou wè kon nèg sa mouri w ap konn tout kalte bagay pou fè. W ap konn tout chemen pou pase pou soti tèt ou. So pa janm di moun sa se moun sa m p ap ka avanse, moun sa m p ap ka di, moun sa m p ap ka dat. Non. On sèl bagay san li, m ka di de bagay san li, ou p ap ka di, ou p ap ka dat. Premye bagay la se nèg anlè a, epi dezyèm bagay la se ti souf la. So toutotan l nan ou menm, ou ka pase plizyè chemen, ou ka pase plizyè wout pou rive. Bon, m gentan fon bon ti pale ansanm avèk nou, ok. Pa bliye pase sou IG ki se Darline Octavius, tèks mwen, Paj Facebook mwen, paj Facebook mwen ki se Milova Fans, paj YouTube Milova Fans, Milova Show. Mwen renmen nou anpil e se te yon plezi. Mwen pral fè ti mennaj mwen an pale ansanm avè nou. Non m pral fè bon bon mennaj mwen an pale avè nou. Epi tou, n ap poze l kesyon anba videyo a. N ap wè kiyès ki mennaj Milova. So, mwen renmen nou anpil fan mwen yo. Merci beaucoup, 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 beaucoup pou love nou. Vini non, bebe. Bebe m nan timid. So, men mennaj Milova. Mwen pran nou nan prank. Mwen pran fan yo nan prank. Dat mwen pa pran moun nan prank pou nou. Dat mwen pran moun nan prank fè nou ri. Mwen pran fan yo nan prank. Mwen pran fan yo nan prank. Mwen pran fan yo nan prank. Men mennaj Milova so. Se mennaj mwen, se mari m, se vi m, tout mwen menm mòt. I love you. Wè, m bo avè l, sa vle di se mennaj mwen. So, men mennaj Milova timoun. Mwen renmen nèg sa anpil, nèg sa renmen m anpil, so. M konnen nou pral fache wi. Men m ap eseye pa li kòmantè paske m konnen n ap vin pou mwen. M prank fan yo, m prank nou, m te di m ap prank nou e m fè l. Merci beaucoup pou tout atansyon, pou tout tan w te pote k ap ti videyo sa. Pa bliye abòne, like foto m nan, pataje videyo a, pataje, epi like, like, like. Toujou sipòte se aktris pa Milova. M konnen ti videyo sa pa ka fè nou fache ansanm menm paske m pran nou nan prank. Tout jounen m ap pran moun nan prank pou nou. Jodi a m pran nou nan prank. Mwen renmen nou anpil, love you guys. So, se te yon plezi ansanm avèk bebe m nan Marc. Nou renmen w anpil. So, men mennaj Milova epi pa mande m kiyès ki mennaj mwen ankò paske nou konn mennaj la jodi a. Mwen renmen nou anpil.